Bonjou, bonswa tout moun. Jodi a nou byen kontan pou n antre lakay ou avèk gòl 2 match sa yo. Real Betis fas Real Madrid e Clasico Juventus fas Inter de Milan. Avèk defèt sa Real fè jodi a, li tou pèdi tèt klasman pou Barcelone. Kounye a Barcelone gen 58 pwen, Real gen 56. Ann al gad gòl yo. Premye gòl Real Betis la make pa Sidney. Bèl gòl de Sidney. Real ta pral jwenn egalizasyon l avèk Benzema. Yon gòl di penalite de Benzema. NI. Epi dezyèm gòl Real Betis la make pa Tello. 2 a 1 Real Betis sou Real Madrid. Kounye a n antre an Itali kote ki te gen yon Clasico jodi a, match sa fini 2 a 0 pou Juventus. Epi Juventus tou pran tèt klasman nan men Lazio. N ap raple w ke match sa te fèt san fanatik nan stad la koz maladi kowonaviris la. Match sa jodi a tou rantre nan istwa Cristiano Ronaldo. Jodi a fè misye jwe 1000 match antanke pwofesyonèl. Kounye a n pati pou gòl yo. Premye gòl Juventus la te make pa Ramsey. Epi dezyèm gòl la te make pa Dybala. 2 a 0 pou Juventus. Se la nou kite w ak videyo a pou jodi a. Ou menm ki renmen videyo a, like, pataje, kòmante, abòne a chanèl la pou w ka ede nou avanse.